Bonjou, bonswa. Oditè, oditris, fanmi, zanmi, se jounal Zantray sou radyo Zantray ki antre lakay ou. Se sèvitè Meno G ki ap prezante tout gwo pwen k ap fè aktyalite a. Premye pwen k ap fè aktyalite a, wout Kòtdefè Ansafolè a ap kontinye fè chimen l pou l rive nan vil Obòy. Dezyèm pwen k ap fè aktyalite a, vil Obòy pral gen anpil aktivite pou fèt 2 me a. Twazyèm pwen an, yè nan vil Okap gen yon dram ki pase sou plas Vètyè a. Katriyèm pwen an, pwogram ASP a ap kontinye fè chimen l dimanch pou dimanch si Dye ve. Senkyèm pwen an, inogirasyon sitèn dlo yo pa lwen fèt nan yon jou ki pa lwen. Men nouvèl la an detay. Premye pwen n ap devlope maten an, wout Kòtdefè Ansafolè a ap kontinye fèt, l ap vanse rive nan vil Obòy, kote anpil moun met men nan pat la, y ap travay pou wout sa ap kontinye. Se yon bagay ki vle di lontan nou t ap tann, nou pa t janm ka jwenn li. Kote gwoup dyaspora sa yo te mete tèt a yo ansanm, y ap panse a lakay yo pou yo devlope zòn yo, kote yo vle fè wout sa rive nan vil Obòy, nan vil Obòy. Sa se yon plezi ye pou nou menm moun k ap viv nan vil la, k ap viv nan vil la, kote yon tan, kote machin ap soti nan vil Obòy pou l ap pase nan wout Kòtdefè pou l ap prale Ansafolè, sa va, sa se yon gwo fèt l ap ye. Anpil moun kontan bagay sa k ap fèt la. Dezyèm pwen nou pral devlope nan vil Obòy, alokazyon fèt 2 me a, pral gen anpil gwo aktivite, gen plizyè djaz k ap jwe, egzanp, Full Konpa, Nou Band, enpi ak kèk lòt DJ ankò ki gen pou jwe alokazyon fèt sa. Nan apremidi, ap gen match foutbòl kote pèp la gen pou ay defoule yo. N ap envite tout moun nan zòn nan al patisipe nan alokazyon fèt 2 me a, tout gwo aktivite ki gen pou fèt nan zòn nan. Twazyèm pwen an, yè nan vil Okap, gen yon dram ki pase sou plas Vètyè a, kote yon jèn gason te parèt sou plas la, li kòmanse separe anpil lajan ba moun ki te sou plas la. Epi, aprè yon ti tan konsa, li pran yon galon gazolin, li vide sou tèt li, li pa mete dife sou tèt li. Kote tout moun t ap kanpe gade sa k t ap pase a, tout moun te di, èske se nan yon rèv yo ye? Epitan se yon reyalite li te ye. Yè sa pase nan vil Kap-Ayisyen. Katriyèm pwen nou pral devlope, pwogram ASP a ap kontinye fè chimen l. Dimanch si Dye ve sa pral gate nan Kòtdefè. Kote nou n ap live sou paj Zantray Piat la. Sa pral gate. N ap envite tout moun Kòtdefè, moun Obòy, moun nan Sab, moun nan Dima, moun nan Leta, moun Dival, moun dè Kòtdefè, moun Gran Platon, nou tout envite nan gwo pwogram sa ki pral fèt dimanch si Dye ve. Epi, senkyèm pwen an pou fini, inogirasyon sitèn dlo yo pa lwen fèt nan yon jou ki trè kout. Nou mèt tann sa pral fèt pa lontan. Epi n ap di nou pa bliye abòne a paj nan paj Zantray Piat la. Pa bliye abòne, pa bliye voye yon demann.